konprann mwen. Non, non, eh, eh, pouki w pa konprann mwen? Pa pran pòz elèv, alo. Konprann ke mwen kapab padone w, non mwen pap tande w. Sa fè lontan m ta pale w, jodi a m deside fè wout mwen san ou, menm lè w pa vle. Non mwen pap tande w, pap padone w. Paske te ba w vi m, te ba w nanm mwen, te ba w kè m ak tout lanmou k anndan. Pouki w pa konprann mwen? Pouki w pa konprann mwen? Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi an m vin pale avèk medam yo. Avan ke mwen kòmanse, m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an e ki pran tan pou gade videyo m yo e ki pataje videyo m yo. Si w poko abòne, m ap di w fè sa, ou p ap regrèt. Medam yo, jodi an m vin pale avèk nou, m vin ba nou bagay pou nou mete nan djakout nou. But, nou fèk renmen avèk yon moun, nou ba l tout tan nou, nou ekri avè l maten, midi, swa, nou pale avè l chak jou. Aprè ennan, dezan, renmen sa tounen frè avèk sè. Pa gen bagay sa yo ankò. Bagay pale nan telefòn se bagay pase. Bagay ekri nan ekri se bagay pase. Nou pa sipoze fè l konsa. Nou pa sipoze fè l konsa. Dayè, se lè sa pou nou met plis aktivite nan relasyon nou. Pou nou plis kolabore. Ok? Aprè sa, manman Lorè ap pase pran nan men nou. Manman Lorè ou wè la, lè l pase pran nèg moun, m pa wè sa k ka pran l. M pa wè sa k ka vin fè l retounen. Paske manman Lorè konn kijan pou l sedwi gason. Manman Lorè konn kijan pou l bay gason afeksyon. Manman Lorè konn kijan pou l mete love sou gason. Ou menm, ou pa met fanm sou ou pou ba mari w love, pou ba mennaj ou love. Manman Lorè ap fè l pou ou cheri. But m di nou sa, mete fanm sou nou pou nou bay nèg nou love, mari nou love, mennaj nou love, afeksyon. Toutfwa ke, lè m pale de pa prezante zanmi mennaj nou pou l pa pran l lan, men tou se pa sèl lè nou prezante l la l ap pran l non. Toutfwa ke li wè jan w ap mennen avèk nèg ou, kijan w ap sèvi avèk nèg ou. Ou sèvi mal avè l, ou pa ba l tan, ou pa ba l afeksyon, sèlman chak jou abiye, sòti. Ou pa okipe nèg ou. L ap pran l paske li wè w pa fè yo, li menm li pral chèche yon jan pou l sedwi nèg ou, epi jis pou nèg la jwenn li. Se pa sèl lè w prezante l, li ka pran l nan men w. Si l wè w pa fè travay ou byen epi li menm li pral chèche yon fason pou l koresponn a gason. Ou konprann? Bon m di nou, bay nèg nou love. Kontinye ekri menm jan, ba l tan, ba l afeksyon. Ok? Pou manman loray pa pase vin pran l nan men nou. Paske m pa ta swete manman loray pase l pran l non. Paske, humm, manman loray sa w ap gade a cheri. Ayaya, menm si w pa wè l, humm, li envizib. Men lè l deside pran l nan men w lan, w ap wè l cheri, w ap wè l. Paske manman loray pa nan rans. Toutfwa ke ou kite tou vid, se pou manman loray li ye cheri. M di nou bay nèg nou love. Sa fè ke mwen di bay nèg nou paske m konnen gen anpil moun ki renmen mari moun. Yo pa renmen gen yon moun pou kò yo, yo jis yo renmen gen yon moun a de. Paske. Moun lan ap gen madanm li k ap fè travay, k ap, ou konprann? Bay nèg la tout sèvis. Epi li menm menm, se ti money an l bezwen cheri, l pa konn doulè pèsòn. Jis ou menm, si w pa fè travay ou, se ou k konnen, lè m pale w, m di w manman loray pa nan rans. Fè tèt ou travay, w a konn sa k manman loray cheri. Lè manman loray pase pran lanmou, w a wè sa m t ap di w lan. W a konn kiyès m t ap di w ki se manman loray la, tande. But, m di nou, kontinye fè travay nou, bay mari nou love, mennaj nou afeksyon, ba yo tan, ancheri yo, chouchoute yo, ba yo love. Jis yo vle sa. Anplis tou, fi gen yon bagay lakay yo, kote ke sèl nèg la yo kite k ap di yo je t'aime, sèl nèg la k ap voye ti mizik pou yo, pou fè yo dous. Waw! Men nou menm nou pa janm fè l, kòman? Nou pa renmen nèg la tou? Nou renmen l epi nou menm nou pa janm fè l, se sèl nèg la k ap fè l pou nou. Hee m sezi bagay sa. Fòk nou fè l. Paske nèg la li menm li vle sa tou. Ok. Li vle tande ti mizik ou voye ba li. Wè, tout fwa ke tout moun ta pataje yon mizik avè l, but li tande l konsa, sa pa enkyete l, li tande l konsa. Men tout fwa ke se madanm li, se mennaj li ki voye l pou li, waw. M pa konn kijan nèg sa ap ye. Ok. Ti mesaj. Kontinye voye ti mesaj pou yo. Yo bezwen sa. Yo bezwen ti mesaj. Yo bezwen ti tan. Fòk ou ba yo love la. Fòk ou ba yo afeksyon an. Tandrès. Waw. Fòk ou fè sa pou yo. Paske se pa sèlman lè ou te fèk renmen avèk moun lan, but ou te kontinye, ou te toujou ap fè l. Men kounye a, kou renmen an gen 1 an, 2 zan, ou vin pa fè yo. Ebyen, pou manman loray ou kite l cheri. Anhan. Lè manman loray konn lanmou a konn moun. Wè m pale w? Manman loray ou wè la pitit. Pa gen tou vid ou kite pou l pa pran. Ou pa ba nèg ou love pou manman loray. Ou sèvi mal avèk nèg ou pou manman loray. Nan men manman loray w ap wè l cheri. Paske ou pa fè travay ou. Si manman loray li menm li konn kijan pou l jere sa, li konn kijan pou l jere gason. Li konn kijan pou l sedwi gason. Enben, ou pèdi nèg ou cheri. But m di nou, bay nèg nou love, bay nèg nou afeksyon. Toujou voye ti mesaj pou yo. Se pa sèl yo menm ki pou ap voye ti mesaj pou fè kè nou kontan. Fòk nou fè l tou. Dayè yo bezwen sa. Yo bezwen sa. Se pa yo menm ki pou di nou sa. Ok? Men fòk nou konnen yo bezwen sa. Ok? Donk m di nou, bay nèg nou love, afeksyon. Toujou pale avèk yo, ancheri yo. Di yo kijan ou santi w lè w pale avè yo, kijan w santi w lè l pa la. But, se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Si nou renmen l, like, kòmante, pataje. Branche pou yon lòt ti videyo. Bye!.